Medam e mesye, Jimmy Danger nou wè ki ap pale tout atis yo mal. Banm pran premye egzanp Gazzman. Koulè. Map pran Mac Dj Harmonik, Gazzman Couleur de Disip, Arly Larivière de Nu Look, Shabba de Ekip. E bon m pa al nan lòt medam yo non. E men Manny G poko lage tou, fò m fon ti pale de sa. Tout se moun Jimmy Danger rayi. Medam e mesye, rezon nimewo 1 ki fè Jimmy Danger pa vle wè Gazzman Couleur. Jimmy Danger, m konnen l pral di e lè m te rankontre avèk Gazzman nan emisyon an la, Gazzman di m sa, non. M foure zo nan kalalou, m konn rezon yo, paske m wè atis yo pa janm pale podyab. Jimmy Danger pa vle wè byen pou Gazzman. Li wè fò Gazzman ta mouri. L ap trete Gazzman granmoun 70 an. Jimmy Danger, te m di w ti vakabon chen. Arly Larivière w wè la. Se moun ke pèp ayisyen lè Facebook potko frekan. Te gen anpil estim pou li wi. Gazzman Couleur w wè la. Nèg sa yo goumen kou pou konpa dirèk la. Se moun jèn ki t ap leve alepòk se te chouchou yo. Te gen anpil respè pou yo wi. Maestro Richie ou pa vle wè a la. Se moun moun gen, se modèl yo, se moun moun renmen anpil wi. Lè pèp ayisyen gen respè pou yon pakèt jèn atis kòmsa, pou w rive w ap denigre yo, w ap di e pòv, se vòlè, se sesi, se sela yo ye. M di fò m ta chache konn rezon an. Medam e mesye, rezon nimewo 1 pou Gazzman Couleur. Jimmy Danger te konn bat tanbou nan Disip. Djaz la te an toune an Ayiti. Misye te fè yon dezòd. Dwèt misye te long, fò m di sa. Dwèt misye te long. Li pa t dwe ka antre an Ayiti. Misye te fè yon dezòd nan dwèt long. Nèg debake sou misye pou yo fè l mal. Li pa t ka fè toune a paske li pa t gen yon goud. Lè misye rive, lè Jimmy Danger rive an Ayiti, yon pakèt nèg debake devan otèl, lokal kote djaz la te ye a. Nèg yo sèkle Jimmy Danger. Nèg yo di Jimmy Danger te vòlè yon bagay, fòk li peye l, yo te evalye l a 2000 dola US. Jimmy Danger pa t gen yon goud nan pòch li. Gazzman Couleur rele Jimmy Danger, li di ke m ap bay, men 2000 dola a, m ap ba ou l nan kòb pa m. M ap ba ou l nan kòb pa m. Ou p ap bezwen ban mwen l kounya paske m konnen w p ap genyen l. Men chak gig ou fè, m ap pran yon ti bagay ladan jiskaske w fin peye. 2000 dola US Gazzman prete Jimmy Danger pou l bay gwoup mesye k t al dèyè fè l mal yo. Li pran kòb la l bay nèg yo, se sa k ba l lavi. Kou yo retounen Lèzetazini, Jimmy Danger tou kite djaz la pou l pa peye Gazzman Couleur. Jimmy Danger tou kite djaz la pou l pa peye Gazzman Couleur, medam e mesye. Jimmy Danger, ti grangou, ti visye ou wè konn ap pran pòz li gen chanm. M ap vini avèk chanm bagay, chanm 18, sesi sela. M ap vini ak koze sa yo pou nou. Ti vakabon aktyèlman la, li pa menm Kanada menm. M ap vini ak koze sa yo pou nou. S on nèg dwèt long k ap mache fè kou nan tout djaz li pase. Bon, dènyèman, Jimmy fè yon kanaval l antre Ayiti. Lavi nan po l, move lavi nan po l, li rele Gracia Delva tanpri ede l. Gracia di pa gen pwoblèm, m ap pran w sou cha m nan avè w. Gracia pran Jimmy sou cha l avè l vre, ale nan kanaval. Oh oh, Jimmy vòlè yon bagay kanmenm. Li vòlè yon goumèt Gracia, l vòlè yon bòt pou al Natas Wilfred, ki se twonbonis nan Mass Konpa. E sa k fè lè w wè l te rive, l kouri, l tounen Kanada, l al fè cho, l ap pede pale Gracia mal. Chak kote misye pase, l fè yon bòt, e sa k fè l pa vle wè atis yo. Li kouri pran devan lè atis yo, si atis yo ta deside pale pou l ka di e paske l te frape yo. Jimmy Danger s on ti visye, s on ti vòlè, s on ti koken. Li prete 2000 dola US nan men Gazzman Couleur. Kou li rive l tou kite djaz la pou tèt pou l pa peye. Men sa k Jimmy Danger k ap pale sou moun toujou a. E m pral ba nou rezon k fè Jimmy Danger kite Miami, kite Lèzetazini pou l al viv o Kanada. Gon pwovèb ki di depi w wè yon zwazo pati kite nich li konnen gon kout fizi k pati. Ah Blanco, Blanco, gen la wout sizanm. Monchè, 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 Jimmy s on vakabon k pa vle wè atis. Nou konn tout sa misye di de atis yo. Lè m al chache konnen m jwenn rezon an, kòm m wè tout moun pè pale, tout moun pè an fason on vakabon nèg la ye. Nèg la sanble on makak menn. M konnen ou kapab lèd paske mwen moun pa konn lèd. Ou kapab lèd men anndan w pwòp. Men jan w wè nèg la sal la se konsa kè l sal menn. Jimmy Danger vòlè yon bòt pou Alnatas tou nèf. Li vòlè yon goumèt an nò pou Gracia Delva. Depi lè al tonbe pale Gracia mal. Jimmy Danger prete 2000 dola US nan men Gazman paske l te vòlè yon bagay. Nèg yo t ap veye l, yo tande Disip an Ayiti, e misye ki te konn ap bat tanbou pou Disip. Lè l rive nèg yo a plonje sou Jimmy Danger pou yo tiye l. Se Gazman ki retire 2000 dola nan pòch li, di monchè m prete w sa pou gen lavi. M konnen w pa gen mwayen lè w rive Etazini pou w peye m. M a touche l pou ou. M gon ti bouton la wi mezanmi, se pa bagay non m gen bò bouch. On ti bouton. Lè n rive, n a peye m, w a peye m nan gig. Nan toune n ap fè tanzantan m a pran on ti bagay ladan l. Kou misye rive Miami l kite djaz la. Poukisa Jimmy Danger pa vle wè Arly Larivière kounya? Jimmy Danger pa vle wè Arly Larivière paske nèg yo te fè yon bagay ki rele sòl. Men rezo k pral tou fè misye kite lòt bò a. Misye pa vle wè Arly Larivière, li pa vle wè Magdi Harmonik, li pa vle wè, misye pa vle wè okenn atis menm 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 menm. E li pa vle wè animatè yo tou. Paske animatè yo konn dosye a, lè Jimmy atake yo, li fè nèg yo pè pale, sitou nèg ki devan yo, se pa nèg yo vrèman gen kouy. Paske Jimmy yo kòmsi yo pran Jimmy, delenkan sa yo pa vle al anfas li paske misye pa respekte menm manman l ki te fè l. E sa k fè nèg yo pè pale a misye. Jimmy sa a, medam e mesye, li vòlè 2000 dola pou Gazman Couleur, li vòlè bòt Alnatas Wilfred, li vòlè goumèt Gracia Delva. Pou Arly Larivière, Magdi, Maestro Richie. Men rezon k fè Jimmy pa vle wè moun sa yo. Nèg yo te fon solde des artistes. Sòl sa fin fèt kòm e Jimmy Danger ki te pi mal paske misye te konn ap dòmi kay moun. Li pa pwoblèm paske lè w rive yon kote si w pa gen kote pou dòmi, w ap toujou jwenn yon moun ki bon kè kapab akeyi w. Misye dakò l fè temwanyaj li te konn dòmi nan siman ka moun wi. Yo mete l deyò men li pa bay rezon k fè yo mete l deyò a. Fò l di rezon k fè yo mete l deyò a paske l te pran kat de kredi moun yo l al achte. Li vòlè kat de kredi moun yo la, y al achte, yo pa vle mare l, yo mete l deyò nan kay la. Fò w bay rezon k fè yo mete w deyò a vakabon. Ou se yon dwèt long Jimmy Danger. Atis yo k ap travay, k ap pase très pou pèp ayisyen, yo te konn renmen, lè moun ap goumen pou Gazzman, goumen pou Arly, goumen pou sesi, goumen pou Fantom, goumen pou Izolan, goumen pou Wendy, goumen, ou pase, ou pran tout, ou pase kòmsi se ti avadra, pou te yo te konn ap fè w viv. Lè ke Maestro Richie, Magdi, e tout atis yo nèt, ou wè misye pale mal la. Se Shabba k pat nan sòl la. Men misye atake Shabba paske Shabba te di misye depi w enmède m map pale. Kounye a misye kouri pran devan. Medam e mesye, kòm e Jimmy tap dòmi kay moun yo mete l deyò. Men l pa di nèg yo rezon k fè yo mete l deyò a. Kote l tap dòmi an l te vòlè, leve nan nwit, li vòlè kredi kat moun yo l al achte sou entènèt. Yo met misye deyò. Yo pa fè bri twòp a sa non paske m voye zo nan kay la l k fè m konnen. Yo met ti vakabon, ti chen an deyò nan lari an. Kounye a, kòb sòl la. Nèg yo ranmase kòb sòl la, yo ba misye premye me. Pou l ka kòmanse degaje l, pran kanp li kòm li nan djaz ap degaje l bay. Jimmy Danger ranmase tout lajan sòl la medam e mesye. Li tou mawon kò l al Kanada. Men rezon k fè Jimmy Danger kite Lèzetazini. Lè Jimmy di, mwen m pa nan mizik ankò, m pap jwe djaz ankò, m pap bat tanbou ankò, se paske gen kòb sòl atis yo nan men l. E se pa de grenn goud. Se pa de grenn goud. Lè l rive Kanada, l pran pòz gran nèg li, pran pòz sesi sela, se fake. Lajan k te nan men l lan pa menm fè yon bon 3 mwa paske bye dotwi l ye. Lè y ap chache Jimmy Danger, Jimmy gentan sove. Chak djaz li kite, se yon kou l fè wi. Se rezime m rezime istwa Jimmy Danger ba ou. E medam e mesye, m pral kanpe live lan wi, paske m pral kanpe live la talè. Di, medam e mesye, Gen anpil bagay sou Jimmy Danger pou m ba nou. Pataje live la pou Jimmy konnen bèt voye anfas li. Li konnen Alnatas se patnè, e pa Alnatas ki di m sa. M konnen ou te fè kou a. Ou konn maestro Arly Larivière te pase nan emisyon m, se pa li k di m sa tou. Ay, lè m ap pale sa avèk maestro a, e ri l ri. Se pa Gazman ki di m sa tou. M chache zo nan kalalou. Yes. Ou di w gen endyen, mwen m gen ekstraterès yo. Mwen gen enfòmasyon pou w ti vakabon. Lòt bagay ankò, e an Frans isi a la, ou dwe. Ou dwe. M ap site 2 non la, bon m p ap di w kiyès. Ou dwe kòb ou pa ka vin an Frans Jimmy Danger. Tout kou w t ap kite djaz yo. M di w, misye vin kite djaz yo, l antre Kanada. Se paske li vòlè kòb sòl la. Nèg yo fè l gras, paske misye t ap dòmi yon kote, li vòlè. Nèg yo pa konn e vòlè l te vòlè non. Misye vin plenyen, moun yo fatige avè l, yo mete l deyò. Yo met vakabon an deyò pou vòlè. Ebyen, medam e mesye, misye se yon vòlè de gran chemen. On dit François Villon, il était un vagabond de grand chemin. Anben, Jimmy Danger, il est un voleur de grand chemin. Yo fin lage, yo met misye deyò pou vòlè. Arly Larivière, Maestro Richie, Maestro Arly, Maestro Richie, Gazzman Couleur, Magdi Harmonik. E pa Magdi sèlman, djaz la, ti mesye Gabel yo. Tout met ansanm. Yo di premye me sòl la y ap bay misye l. Tanzantan la peye, la bagay. Misye tou pran kòb sa yo, li tou mawon l jete kò l Kanada. Men rezon k fè l rive Kanada. Lè misye rive Kanada, medam e mesye, l ap pale de chanm 18, chanm 16, chanm sesi sela, l gen 18 kle. Li te gen yon pakèt kle kay nan men l vre wi. Paske lè l rive, li jwenn yon, lè ti lajan l te pote a fini, li jwenn yon djòb jeran. Bon, jeran tèlman yon bèl bagay, sitou isi an Frans, quand on dit gérant d'une société, sa yo. Men nan sans Ayiti, lè yo di l, yo wè l mal. Anben nan sans mal la. Misye se gason lakou l te ye. Li jwenn yon bòs ki te gen yon kay ki te sanse abandone. Li wè misye vin rive lòt bò a, kòb sòl ki te nan men l lan fini, li pa konn, e misye se yon nèg ki fè je chèch, jan w wè l ye la. Jan w wè l ap pale lè l ap fè live la, e pa konsa l pale non lè l bezwen fè moun kou. Se dousman, li chanje vwa, sesi sela, w ap wè pi bon gason ki te ka egziste. Yo ba misye responsab kay la pou l fè netwayaj. Oh Gibson afè pam maestro Gibson maestro Gibson sa k pase frèm Pacific represent extraterès mwen yo one love frèm moun fondèyèk mwen yo bon bagay moun tout kote m yo bon bagay medam e mesye Jimmy Danger yo ba l responsab pou l netwaye chanm yo pou l veye lakou a pou l dòmi ladan l. Paske kay sa t abandone. Ebyen se kay sa a Jimmy te konn ap di li gen kle chanm 18 chanm sesi sela. Anben yo gentan met vakabon sal la deyò wi. Dènyeman la yo mete l deyò e kache l al kache yon ti kote Miami li pa janm pran lari pou moun pa wè l non. Kounye a e kontak Jimmy ap fè la pou l wè si yo te ka ba l yon ti kote paske l pap ka ouvè kò l nan Etazini. Li pap ka ouvè kò l oken kote dèyè a. Non, li pap ka ouvè kò l, l oblije tounen Kanada. Men pou l tounen Kanada, paske Kanada pa gen tout anbyans ou wè gen Miami an. Li bezwen yon ti kote pou yo ba l rete. Anben la a, w ap wè plizyè fwa w pa wè misye dèyè mikwo l ap fè live. Li pa vle moun gen kontwòl li. Li bezwen yon ti kote pou l fè menm deko a, plase mikwo l pou ka toujou konnen nan kay bòs la te ba l rete a. Pa gen bagay konsa ankò. Sa vle di ke depi se mal w ap fè, w ap atake moun. Mesye w ap gade Arly Larivière se te chouchou pèp ayisyen. Gazzman Couleur wi. Sa mesye sa yo fè? M ap pale de nouvèl jenerasyon an. Ti mesye Djakout yo, ti mesye T-Vice yo. Jan mesye sa yo ba pèp ayisyen plezi menn. Gade valè grimas k ap fèt nan peyi Dayiti. Gade vye radòt André Michel avè yon pakèt vakabon ap fè nan peyi Dayiti. Olye w al pale de nèg sa yo ki pa vle peyi a fonksyone, ladann manman w ap viv. Ou pito la w ap mete dan w sou nèg yo ki te fè w viv. Chak lè nèg yo anvi mande w kot lajan sòl la, ou kouri di w m pral frape nou wi. W ap bouche tout bouch tout moun menn. Aben m konn dosye w Jimmy Danger. E si ke ou pemèt, ou foure bouch ou, m fin pale de ou la, ou foure bouch ou, m fè pèp ayisyen konnen, pa okipe Jimmy Danger lè l ap pale atis yo mal, se paske kòb mesye yo nan men l, Si w foure bouch ou, pèmèt ou vin demanti, ou sanwont anpil e m ap frape w, m ap vin a lòt dosye m konnen ki pi rèd. E mwen Bèzo lòm de Fondèl k ap pale avè w la. Vakabon chen. David Bizarre afè pa m wi. Bon ti grenn, bon ti grenn, bon ti grenn. Bon ti grenn k ap viv a Paris la. Gwo atis. Gwo atis. Gwo atis. David B gwo atis. Nou gon track pou n soti ansanm. Hi frè m, zanmi m. Medam e mesye. Respè, respè. Sa yo di a m pa vin pale de David B men respè. On lè m ap ba l yon omaj, li merite l wi. On talan, on talan y ap gaspiye. S on talan egal sur le sol de Paris. Paske lakay nou pa gen ankadreman. Medam e mesye. Jodi a la, e Blanco, Blanco ki te di m pale de li. Jackson two fò. Respè brother, respè. Fat cover, respè, respè. Mesye, wi, fè, fè, fè pwomosyon nou, men pataje live la. Fè pwomosyon nou anba live la, abòne, pataje. Paske m ap ba nou 2 emisyon. M kanpe show a twòp. E Maestro Gibbs sèlman travay di, branche kamera w paske nou pral fè show. Medam e mesye, lè ke Jimmy Danger ap pale atis yo mal m ba nou rezon an. Premye rezon fè w wè l pa vle, li pap janm vle wè Gazzman. Paske l aprann Gazzman te di Shabba sa a. E Shabba pa konn kite bouch li atè, Shabba di li gen pou l pale. E sa k fè misye ap pran devan lè Shabba vin pale pou yo ka wè Shabba ap voye moute. Poutan se Jimmy Danger k ap voye moute. M wè n konprann. M te ka konprann. Nèg la fè cho l. E l ap bagay pou l ka pou l fè moun paske pèp ayisyen nou tèlman renmen zen. Ou wè la m sot ap pale pou mesye dam yo ki rive la e Del Rio la pou yo pa ta depòte tounen Ayiti. Nou pa pataje l pou l rive jwenn yo. Paske m ap pale byen pou yo. Men si m t ap di fò yo tiye yo, fòk yo brile yo, fòk yo sesi, fòk yo voye yo, nou t ap pataje l paske nou renmen lè y ap denigre frè nou yo. Nou pataje Jimmy Danger anpil. Nou poste l sou tout paj YouTube. Nou poste l sou tout IG. Nou poste l sou Twitter. Nou poste l tout kote. TikTok vire tounen se nèg lèd la. Bon m pa twò lèd non. Menm lè nèg la sanble a makak, kè l te ka pwòp. Depi kò w pwòp ou s on moun menn. Pou nèg dakò di New Look lè New Look t al tounen an Ayiti, tranblemanntè a pase pran yo, li te dwe tiye tout, yo te gen pou y al jwe Okay, se Lemangi yo t ap desann, misye di li regrèt nèg yo pa t gentan rive pou otèl la te kraze, pou tout te mouri. Poutèt on kòb sòl, malgre nèg yo kite w a kòb la ou tou kite Etazini ba yo, yo pa menm ale mède w Kanada. M poko janm tande y al nan radyo yo di sa. Epi w wè fòk Maestro Arly Larivière te mouri. W ap plede di atis yo se moun k ap fè yo viv, se 100 dola y ap touche, se 150 dola y ap touche. Bon e yo k te konn fè w viv? Omwen w ta pot kòb sòl la ba yo anvan w pale yo mal. Lè yo di tout kite mizik, lè yo pa jwe mizik ankò, kisa k pral desi pèp ayisyen an? Chak grenn ayisyen lè li rive yon kote, priye Bondye, l ap priye Bondye kilè l ap tande yon mizik an kreyòl wi. Chak kote l pase l tande yon konpa ap jwe, li al mande enfòmasyon wi, li di a sa gon ayisyen la a. Lè l tande yon ti hip-hop kreyòl ap pase, li di a m gon konpatriyòt la a. Lè moun sa yo pa jwe mizik ankò, kisa w pral nou pral viv nou menm pèp ayisyen? Mizè nou se mizik la. Sak fè nou pa gen de kote n ka gade etranje nan zye paske n gen mizik wi. E si w wè mizik la pa pran echèl entènasyonal e paske anpil nan nèg ki di y ap pwomote mizik nou an se sousou yo ye wi. Lè yon djaz ayisyen, yon atis ayisyen jwenn yon kontak pou l fè yon feat avèk yon gwo atis entènasyonal, se menm atis ayisyen sa yo k pa vle fè swivi a wi. Yo di a non monchè pa fè l, pa fè l, pa fè l wi. Se nou k fè mizik konpa nou an pa pran mache entènasyonal la wi. Jodi a la, si w gen yon respè devan menm moun ki sanble w, Gwadloupeyen, Matinike, moun sa yo sanble w, men ti respè w gen pou a e paske mizik ou a yo damou l wi. Yeah. Respè nou gen, ti respè n rete aletranje a, se paske nou gen mizik lan. Lè w ap detwi tout atis moun te konn bay respè. Respè yo. Dayè Facebook deja vin diminye nan respè yo, paske nèg la te konn tande atis la nan, li te konn wè l nan televizyon, li te konn tande l sou radyo. Ebyen jodi a la, li wè l sou Facebook tout jounen, nèg la gon 25 goud pap padap, olye l moute l al pataje l, joure atis la. Respè a vin diminye total, e ou menm ki t anndan nèg yo ki t ap mache jwe tanbou prèske pou tout djaz sa yo, epi se ou menm k ap pale yo mal, kòman w ta vle yo pran yo oserye? Lè yo pa pran oserye, kòman w ta vle yo pran mizik ayisyèn nan oserye? Medam e mesye, m ap di nou, e Valéry Mélus, èske pa ka fè yon doktè dantis ranje kòk dan Jimmy Danger? Misye di fò doktè ta ranje kòk dan Jimmy Danger. Kòb misye te vòlè a fini frè m. Kòb misye te vòlè a fini. Yes I, bon travay senatè, bèl joe frè m. E Fritz Joseph, Fritz Fritz, yo bon bagay, yon foutbolè devan Letènèl, sipòtè Sakach. Medam e mesye, m pral fini a live la jan m te di nou an la. Jimmy Danger, s on vakabon sal, s on ti chen, s on ti vwayou. Li vòlè 2000 dola pou Gazman Couleur. Bon, prete Gazman te prete l li paske yo ta pral tiye misye Ayiti pou yon bagay li te vòlè. Gazman bay lajan an, di misye, kòm li nan Disip, nan gig yo, l a touche tanzantan l a pran yon ti bagay jiskaske misye fin peye l, tou kite djaz la pou l pa peye. Tout atis yo wè misye ap pale mal la, se paske Jimmy Danger te pran kòb sòl, li t ap dòmi yon kote, yo mete l deyò paske l te pran kat kredi moun yo pou l al achte. Lè moun yo wè misye k vòlè a, yo pa fè bri a sa, yo pa mare misye, men konsekans lan, yo mete l deyò. Pandan misye nan lari, Arly Larivière, Maestro Richie, Mac Dj, tout lòt mizisyen yo mete yon sèl ansanm, te gon bèl kòb zòl ki te la, yo remèt misye l, misye tou pran lajan l, tou al Kanada. Depi lè a l pa vle wè okenn atis. Li pran pòz li pa nan mizik ankò. Li pa nan bagay djaz ankò. S on ti visye, s on ti vòlè, pa gon djaz ki ta pran l ankò. Pou yon djaz ta pran l, fò l ta remèt kòb la, fò l ta mande yo padon. Se sa k fè w wè Jimmy Danger pa vle wè okenn atis. Jean Marie Elismé ou konnen se ayisyen an menm li pa vle lòt avanse gade sa kap pase lakay nan moman wi e Jessie la complotiste salut Jessie kòb sòl la pou chanm 18 la monchè misye ap pale wi chanm 18 chanm 16 la plen kòb sesi la misye pa gen aksè sa ankò. Misye fon lòt dezòd la m kite m kite rezèv. Si misye ouvè vye bouch sal li a li pale. Mèt la map vin a lòt bagay paske fòk Jimmy Danger gon moun ki fèl sispann pale moun mal. Atis nou yo ou paka pale yo mal. Gon epòk konpa te bese nèt se Nu Look ki tap goumen, se Djakout ki tap goumen. Maestro Douby ki mouri, pou sa misye pa pale de moun sa yo, pou sa moun sa yo fè nan mizik.